Hello zantray, ban m montre nou kisa mwen manje nan jounen. Dabò, mwen fè simòs mwen ki te tou prepare. Fò pran 2 kiyè simòs, guys, paske enèji an bezwen, li vrèman enpòtan. Mwen menm m pa ka mache, m pa pral nan gym, san m pa gen enèji, se simòs la ki pou ban mwen. Apre sa, mwen pran yon melon. Timoun, si w poko manje watermelon avè salt anpi lemon, ou pèdi, you missing out. So, se manmi ki te fè yon labouyi ble ke mwen te pran ladan. So, sa se te yon ti wafo mwen t ap fè, kòm nou kapab wè. Epi sa se watermelon, epi yon ze avèk bannann patat mwen te fè nan maten. Then, sa se smoothie mwen. Toujou fè ti smoothie yo, m montre nou kòman m fè yo. Sa se yon ze fri, mwen te mete tout bagay ladan, mete anba fou. Mwen te fè bannann mi anba fou, patat, epi chickpeas tou. Sa yo se te dinner and lunch. Ou pa oblije manje diri tout tan, gen anpil bagay ke ou ka manje ki ap bon e an sante.